staff Vizyonè. Jodi a fèm yon manm dwe Mia wi. Kèt m kraze nan bouda m sam pral fè. Li manzè tèlman Mia pa moun. Lè wèl vin debake lakay mwen li pran ni ti tèt plèl la nan menl. E nan aprè konfinman sa mwen menm fòm al byen pase. Kite w. Ou konnen byen lè mwen fache. Lè m fache. Depi m gade w konn sa mwen vle. Hello Mia. Ou ta di m kòman m ye madanm, sa vle di m pa malad. Sa poko janm rive nou pou n fin achte yon bagay nan men yon machann, epi nou poko peye l, men lè n ap poste l la, nou bliye mete l nan lis nwa pou l pa wè sa nou poste a. Ebyen, e sa k rive m la, m ap poste e m bliye mete Mia sou lis nwa. Kounye a la, m antrave e m pa gen yon goud. M ap peye w. Te voy a pagar, Mia, ok? M ap peye w, e kòb m pa gen, m ap peye w li. Ou pa k fon ti tan. Kisa? Eh, Mia? Alo, alo Mia? Hey! Mia pran ti tèt pes la avèk telefòn mwen. Woy, sa m ta fè la? Yon mason nan menm, menm, menm depi m pa wè l de cheve, tout kò l fè chè de poul. M konn sa m ta fè, m ap bon sou li. Ban m rele l. Kèt. M ap bon sou li. Mason genlè konnen mwen li pa konn ak kiyès li pran la. Mwen di fòk pran ti tèt kòb sa nan men l pou Mia pa pran ni telefòn mwen ti tèt perik sa. Oh! Aprè konfinman ak kisa m pral griyen kò m? M konnen malerèz mwen men sa pa vle di pou m pa met sou kò m. Alo cheri. M anfòm, m bezwen pou m pale yon bagay avè w. Epi w konnen m anvi wè w tou. Enben oke cheri, pa gen pwoblèm. Epi m gon bagay pou m di w tou. Epi lè nou kwaze epi m ap tou pale avè w, oke? Dakò papi. Tchao. Ey, n ap kontre, n ap kontre dèyè pak la, tande. Ahan. Dakò cheri. Dakò baby. Beijo. Mayson tèlman pa fasil, m ap reflechi ki teknik pou m fè pou m ka bon sou li. Se la a plan an kòmanse. Se la a tout istwa lan pral kòmanse. Èske m ap reyisi e 24 trèdtan Mia ban mwen an pou m peye l la? Ann swiv. madanm w ap vin wè fò m mete m byen bèl. Ou fre tou. Mwen menm, devan, m pa anyen. M pa anyen. Pa di sa, m fon ti chita bebe, paske. Ay, ay, ay. Fòk nou pale, bebe. Non, fòk nou pale, nou gen bagay pou nou pale. Kòman w ye menm? Vin la. E aprè, di m sa w fè menm. M pa fè anyen cheri, sèlman panse epi depi yè ou te fin di m pou nou rankontre a, bon, m ap panse avèk sa. Ou te manje cheri? M pa sou manje, m pa konn sa k fè sa bebe. Sa k pase? Sa k pase? Ou manke m, ou konprann sa m di w la? Ay, pwoblèm avè w cheri. Non. Pwoblèm avè w ou manke m jiskaprezan. Ah, ou konnen, epi tou m gon bagay pou m di w tou. E vre? Pale avèk mari w cheri, ou konnen. Epi sitou m pa renmen konnen, gad jan kè m kontan epi m ka di w sa epi w pa renmen kontan. Non, ki bagay? M pa renmen bagay konsa cheri. Kisa w pral di m pou kè m pa kontan? Ou si? Mari w, tout bagay nou ka pale cheri, san pwoblèm. E wè sa m renmen w lan wi bebe. Non, mwen menm tou konnen m renmen w jiskaprezan. Ou konnen m ansent. Ansent? Sa w gen la a? Kòman ansent la? M ansent pou ou cheri. Ansent pou mwen? Ou gèlè fou? Pou jan m kontan la men w pa kontan? Non, pa pale bagay sa. Kòman w ansent pou mwen? Sa sa vle di? Non, non, sa, kòman m pa ansent pou ou a? Non, non, pa pale m de bagay sa. Ansent pou mwen? Enben, sa m te gentan konn sa, bann vakabon. Non, men, kòman? Konsa menm, ou annik vini ansent pou mwen? Yon piyay? Kòman piyay la? Bagay la melanje nan menm timoun. Li toujou di m li poko prè pou l gen yon timoun. Mwen menm m pran pretèks, m di l m ansent, pou l ka di m retire timoun nan epi kòb sa, m t ap peye Mia. Ann swiv. Sa w gen? Di m non, kisa w ap fè? Kisa m ap fè? Kisa w ap fè? Kounye a w ban m kòb, degaje w ban m kòb. Kòm ou di w pa vle, kounye a w ap ban m kòb pou m retire timoun nan. Paske mwen menm, fòk mwen fyè. M gon pou pitit mwen fyè ke l gon bon papa. Ou konprann sa m di w la? Konsa. Ah non. Mwen, e pa konsa bagay yo ye. E pa konsa. E pa konsa. M oblije chanje plan, m fè pòz m endispoze pou m wè si m te ka bon sou li. Fò m ta rele anbilans wi la paske manzè genlè dekonpoze. Ki tenten mesye. Mwen eseye m wè si m ka konpoze 982 la pou m wè si m te ka jwenn anbilans. Sa m wè la? Mangèt 2000 erèz pou fo tete, bagay dantis. Mangèt! Manzè bon sou mwen. Anhan! Gad teknik manzè pou l fè kòb la sou mwen, manzè bon sou mwen, tonnè kraze. Sa kote l dat sa? Mete, mete. Oh! Kòman w ye pap? M rele m nan telefòn nan m prèske pa ka tande vwa w se kriye w ap kriye sa k pase? Gen anpil pwoblèm. Pale avèk mari w, pale avèk mari w cheri, sa k pase? M pa ka tande w se kriye nan telefòn nan, ou konnen m la pou ou. Nan sezisman la, talè a m ap sòti, m sot nan kou, epi kouzin mwen di m konsa, matant mwen ki te malad la, l mouri. Se poutèt sa w ap kriye a non. Non, ou pa bezwen kriye pou sa. W ap bezwen kòb pou voye ale. M ap bezwen kòb paske yo di lantèman an pa gen tou, konnen Ayiti pa gen twò mwayen bagay sa yo. Ok, ok, ok. Cool. Pa bay tèt ou pwoblèm cheri, pa bay tèt ou pwoblèm. M ap jere sa. Konbyen kòb ou bezwen cheri? Sa ban mwen, mèt ban m 2000 reyal, se. Non cheri, ou konnen depi se kesyon pwoblèm ou genyen, mari w la pou ou. Kesyon bagay chanje cheve, bagay makiyaj, ou konnen m pa vle depanse pou sa yo. Nan sans sa a m di, men nan kesyon bagay pou kesyon bagay lanmò, fanmi w, donk ou konnen m la pou ou. Pa gen pwoblèm cheri. Pa gen pwoblèm, pa bay tèt ou pwoblèm cheri. Non. Mèsi anpil. Bagay, tèt sa ou tris konsa cheri. Non. Gade m ap ba w 1500 riyal. Kounye a. E m ap depoze rès la sou kont ou paske m pa t konnen si se. Wi, paske mwen, non, cheri, pa bay tèt ou pwoblèm sa, 1500 riyal, m ap depoze, m pral pase nan bank lan la, m ap depoze rès la pou ou. Ou wè sa m di w lan? Pa bay tèt ou pwoblèm cheri. Non, m la pou ou cheri, nenpòt sa k genyen, men kesyon bagay fo cheve, ou konnen m pa patisipe nan bagay sa, mwen menm fanm natirèl, donk se sa k fè m pa depanse pou sa yo. Ou wè sa m di w? Ok. Cheri, nou prale, paske m pa santi m byen, tèt mwen ap fè m mal. Fò al fè ti repoze, pran konprime pou ka. Ok? Kòb manzè te rele m lòtrejou, li te gen moun mouri a, se kòb la li te bezwen fè sou mwen. 2000 riyal pou l al fè fo tete. Nan gèt tonnè kraze m ou deja mouri. Si se pou m ou deja mouri. Anhan! Mwen sa l gen sou li la, si li pa gen lòt bagay sou li la. Se sa a la deja la. Sa sèlman m genyen, m pa gen bagay plis. Tenten mesye. An travay ou sa? Bon, ou deja mouri anlè la. M pa rele anbilans ankò nan mèd. Èske nou panse Nelly ap sòti zewo konsa? Non, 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 sa pa ka fèt. Ann swiv vrè mouvman an. Men kijan vrè aksyon an pase. M pa sòti a zewo nèt, gentan l ap pran telefòn mwen, epi nan vire mwen pran pa l la. Epi ti monnen ki te rete nan kòb li te ban mwen an, m te mete l dèyè pòch mwen, epi gentan ap rale telefòn nan, li tou tonbe. Mezanmi, kou a mal pase nan tout sans. Finalman, jou a pa t jou m. E kounye a m ap panse, m di kèt. An, m konn sa m pral fè, m gon matant mwen, Mia pa konn lakay li. Bon, m pran malèt mwen, m ale m fè kèlke jou. Epi Mia viktim nan fim nan. Pa gen istwa.